Tanbou a, li reprezante yon pakèt bagay pou mwen. Gen de kote m pa t panse nan tèt mwen m t ap met pye m la, alèd de tanbou, m pile espas sa yo. Gen de moun te konn tande nan radyo, nan televizyon, alèd de tanbou m ap jwe, m fè rankont avè moun sa yo. Pa egzanp, Jòj Kastra e Lyonel Trouillot, moun sa yo se tande m te konn ap tande nan liv, m te konn ap wè yo. Men alèd de tanbou, m vin rankontre moun sa yo e m ap kolabore ansanm avè yo nan pwojè ke yo genyen. Vwayaj mwen nan peyi aletranje, m te di èske m pral nan peyi etranje? Wi, gen moun ki viv de tanbou. Moun k ap fè dans chak wikenn, yon manbo oubyen yon ougan k ap fè dans. Se moun sa a nan zòn nan oubyen lòt kote tou yo konn rele moun nan vin jwe tanbou. Men lajan tanbou a, moun nan konn pran l, li fè yon lòt bagay. Oubyen l bay madanm li fè yon lòt bagay pou li, men li menm, se kòb tanbou a ki prèske nouri fanmi an. Avèk jaden. Moun andeyò yo, tanbourinè yo sitou ki jwe tanbou, yo gen jaden yo. Paske anpil moun konn wè tanbourinè yo nan peristil yo, se de. Granmoun nan w ap toujou jwenn granmoun ansyen ki te konn ap jwe tanbou, men se menm granmoun sa a ki fè elèv. Sa l genyen an, l pataje l paske l konnen l pap la, fòk gen elèv, lè l pa la ki pou kenbe pou li. W ap jwenn granmoun nan, men granmoun nan, si l poko mouri l gentan fè elèv, l ap chita, l ap gade, l ap di, entèl se mwen ki te aprann li jwe tanbou. Ki pi piti kòb yon moun ka touche lè w al jwe nan yon peristil? Si te ou k fè pri, si te ou menm yo rele, yo fè pri travay la ansanm avè w, ou gon kòb w ap mande pou w ka peye moun w ap mennen ansanm avè w la. Oke, pou w ka peye moun k ap vini ansanm avè w la. Men konbyen, konbyen konsa? Si pa egzanp, yon ougan oubyen yon manbo rele w pou vin fè yon dans, ou konnen w ap bezwen 2 moun avèk ou fè 3. W ap mande 50 000 goud. Ou gen dwa di l 50 000 goud, li menm l ap di a m pa gen tout 50 000 goud, men konbyen m ka ba ou? Sa la li ofri w li ka ba ou a, si w wè l ap bon pou ou, pou pataje avèk 2 lòt moun yo, sa k ap rete pou ou ap kontante w, w ap dakò. Se jan chante, se chante a k ap mennen w. Chante m sot chante a gon fason tanbou a bat, e gon lòt fason tchatcha a jwe tanbou a. E chak chan yo gon fòm tanbou a jwe. Oke? Se chante a k ap mennen w, epi tanbourinè a pran sans chante a, epi li jwe. Se chante a ki mennen tanbou. Tanbou se yon enstriman m devlope yon lanmou espesyal avèk li. E pou m byen di w, pou m byen di w, mwen kòmanse jwe tanbou an kòmansman 2020. Se te nan epòk konfinman, piske w konnen yo te fè peyi a te fèmen, tout aktivite nou te kanpe, nou te oblije regwoupe nou lakay nou e de la Gwo Mòn, piske nou pa t gen aktivite, lòt aktivite ke sa nou genyen Pòtoprens yo, nou te oblije regwoupe nou epi nou fè yon ti atelye tanbou avèk rès balè nou ki deja avanse pase nou, epi nou kòmanse jwe pandan n ap respekte tout distans kowona, tout baryè yo te mete yo, epi nou kòmanse jwe tanbou konsa, n aprann, nou jwe, epi m santi m renmen l, m santi m devlope yon lanmou spesyal, m santi m rejwenn mwen nan sa m ap fè a, epi m kontinye fè chimen m nan tanbou. Nou plis jwe gratwi, nou santi nou pran plezi nou nan sa tou paske sa ki enpòtan, plis enpòtan pou nou se pa rantre, byen ke li enpòtan tou men se pa rantre a, se pataje sa nou genyen kòm konesans, kòm eritaj de zansèt nou yo avèk lòt timoun, sitou sa ki pi piti yo. Sa k fè nan jenerasyon sa, nou pran pèspektiv 2020, 2030, kote nou travay avèk sila ki pi piti yo. N ap transmèt yo sa nou aprann nan men pi gran pase nou yo, e sa nou menm tou avèk nou. Rèv mwen nan tanbou se jwe tanbou jiskaske m mouri, tout kote m pase, vann kilti m, bay lakilti jarèt paske Ayiti bezwen sa. E m panse sa s on kriz li ye nan peyi a kote n ap pèdi idantite nou, fò n fè la, fò n pran larelèv pou sa. E m swete tou, tout kote nan peyi a pou mache bay li, rejwenn lòt moun ki pa fè konesans avèk tanbou, e pa ki pa fè konesans avèk tanbou, men ki pa twò, kòmsi tout moun k ap travay nan domèn tanbou an, pou yo mache chèche lòt yo, pou nou fè yon sèl, pou nou aprann bay lakay nou valè, sa ki enpòtan pou nou. Se Marcelin Adjamide, mwen abite Pòtoprens. Mwen se pèkisyonis, mwen se tanbouyèz. Nan sans mwen ap jwe depi a laj de 5 an, depi lè m te tou piti, se yon enstriman m te vin jwenn nan lakou lakay mwen, kote ke te toujou gen gwoup k ap jwe, te toujou konn gen tanbou k ap jwe, e m vin aprann rit yo, m vin metrize yo. Epi m vin jwe tanbou. M fè anpil eksperyans nan gwoup, mwen fè eksperyans tou aletranje, mwen jwe avèk mizisyen, nan yon gwoup ki rele Simbi. M travay avèk kèk jèn fi bò lakay mwen, nan katye bò lakay mwen, menm si yo pa vrèman ko konnen kisa tanbou a ye, yo konnen, le pli souvan moun yo entèprete tanbou a nan lòt sans, yo di ke se yon bagay ki dyabolik, moun yo toujou pè. Men bò lakay nou gen kèk jèn fi m ap eseye montre, pa yon gwoup, men n ap eseye montre yo tou, yon fason pou rit yo ka konsève, yon fason pou yo ka konn kilti a tou, yon fason pou yo ka plis konekte a sa k pou nou yo. Kisa tanbou a reprezante pou ou? Tanbou a reprezante m nan yon sans. Tanbou a reprezante m antank Ayisyèn, pou m pa rive nan Afrik, antank Ayisyèn, lè w vwayaje oubyen lè m al yon lòt kote, avèk yon tanbou sèlman m ka annik parèt, yo gentan konnen se Ayiti k reprezante. Epi depi m gentan Tanbou a sèlman l senbolize anpil bagay pou mwen. Espesyalman, m kwè e tanbou a ki fè m koni tou koni tou antanke Adjamide Dja. Tanbou a fè anpil bagay ki vrèman estrawòdinè nan vi m. Se yon enstriman pou mwen ki majik. Se de sa w viv? Wi, bon, m viv de li, m travay avè l, jan n di a, nan workshop yo, nan anpil lòt kote m pase, sa a se yon bon bagay. Se yon soutyen, kòm m te ka di sa, se yon bagay ki vrèman ede m, se yon bagay ki vrèman ede m. Ou abitye jwe nan peristil? Wi, m te jwe nan yon peristil Vèrèt, men se yon rit ki rele Ti Joslin. M poko twò twò fin konnen l, men nèg yo te tande tanbourinè m ye, tanbouyèz m ye, yo enterese epi yo di m fò m jwe. Yo di kenpòt jan m ta renmen w aprann rit lan, depi m annik gade epi m te jwe l. Èske w fè kòb avèk jwe tanbou? Wi, wi, wi. Nan pifò aktivite, nan anpil konsè, defwa konn se gratis, men se yon bagay ki rapòte m anpil. Se yon bagay ki vrèman rapòte m. M se Samba Bob, m se nèg Sodo, m ap viv nan Sant Kiltirèl Celide de Lakwadèboukè. Donk, Sant Kiltirèl Celide, se youn nan sant k ap fòme dè jèn, ba yo fòmasyon, ba yo tanbou, epi lage yo ale pou yo kapab itil tèt yo. Donk, tanbou a pou mwen menm, se nanm Ayiti, se nanm nou, se vi nou. Paske depi tanbou frape yon kote, nanm nou kanpe, kè nou kanpe, e tout Ayisyen kanpe. Konprann? Tout Ayisyen kanpe, tout Ayisyen nòmal depi tanbou frape. E tanbou a tou li reprezante lavi, tanbou a se nanm nou li. Paske san tanbou a, p ap gen anyen depi piti katkat. M ap, m te kòmanse ap jwe tanbou, m ap pran ti bout mamit tou piti, m ap teke katap katap, konprann, jwe ti rara, fè ti boulaye, fè de twa ti lòt bagay. Men a lavni de tan k ap vini, k ap vini, k ap vini, epi m vin ap jwe nan peristil, an mache anba tonèl, tonèl pay, tonèl bwa, kote k gen bouji limen, balèn limen, konprann, pa t ko gen limyè. Sa vle di se bouji, balèn ki limen nan poto. Sa vle di se nan jan de dans sa m vin ap jwe tanbou jiskaske kounye a tou, m vin ap vanse. Yon moun k ap jwe tanbou, li gen dwa wè yon tò, li gen dwa wè yon tògi. Sa vle di ke moun nan gen dwa aprann. Talè, lè w di tò, tògi a, kisa pou moun k ap gade w ki pa konnen, kisa l vle di? Donk, yon tò a se lwa ki reklame w pou jwe tanbou a. Se espri tanbou a. Sa, yon tò se espri tanbou a, espri enèji ki mache ansanm avè w la, sa k fòs ou a, ki ba w fòs, ki lè w ap jwe tanbou a. Sa rele w yon tò. Wi, sa yon tò. Ou konprann? E yon tò a tou, w ap jwenn yon tò a anndan manman tanbou a, yon fon tò a ki se mitan tanbou a. Ou konprann? Ou jwenn yon tò a, w ap gade pou w wè, lè w jwenn mitan tanbou a pou w jwenn non yon tò a anndan mitan tanbou a, w ap frape mitan tanbou a, w ap fè hou, hou, hon tò, paske anndan mitan tanbou a, l gon son bas ba ou. Hou, hou, hon tò, hou, hou, hon tò, ou wè ke w jwenn yon tò. E tògi a, tògi a? On tògi, on tògi, se la menm choz. Se on tògi. Donk, moun sa, èske se nan dòmi yo vin aprann li kijan pou l jwe tanbou oubyen? E moun ki gon bagay ki rele nesans, gen moun se nan dòmi yo jwenn don an. Sa vle di espri, gen espri ki te konn danse nan tèt manman yo, nan tèt papa yo, ansyen zansèt yo tou, yo chwazi kòm jèn sa k ap leve nan lakou a k ap vini, yo chwazi akonpanye li menm k ap fè yon travay nan tanbou a. Konsa tou gen moun tou ki vin nan lekòl tanbou a, ki vin aprann tanbou a menm. Men il y a une grande différence e lè w vin aprann li avèk lè w ne pou li a.